Men bon nouvèl la, moun ki gen dyabèt yo sove, ki gen kase vant yo sove, moun pwoblèm tansyon yo sove, sa k gen pwoblèm sik yo sove, moun cheve yo ap kase sove, sa k gen pwoblèm somèy sove, moun ki gen tach sou po sove. UTN Brain Solution an. Woy! Men koze a, ou menm k ap soufri ak yon maladi sik, ou gen yon tansyon k ap sakaje w, ebyen kounye a w jwenn solisyon an. Ou menm tou ki vle retire tach sou po w, ki vle pèdi pwa, nou gen solisyon pou ou tou ak bon jan remèd natirèl. Rele nou sou nimewo sa pou w ka fè kòmand pwodui pa w la, 9 73 951 88 17. Epi ou ka tcheke nou sou YouTube, Miss Flor, kote w ap jwenn tout bon enfòmasyon sou pwodui natirèl nou yo. Ou ka tcheke nou sou sit pa nou, Fanm Sèvo ak Bote Prekòm. Men bon nouvèl la! Moun ki gen dyabèt yo sove, ki gen kase vant yo sove, moun pwoblèm tansyon yo sove, sa k gen pwoblèm sik yo sove, moun cheve yo ap kase sove, sa k gen pwoblèm somèy sove, moun ki gen tach sou po sove. Lè n ap gade state Pennsylvania gen plis ke prèske 2 milyon moun ki vote nan sa n ap rele early voting lan. Sa vle di gwoup moun ki vote bonè. Anpil demokrat kontan, daprè yo menm, moun sa yo se demokrat yo ye. Poukisa? Paske yo fè konnen demokrat yo t ap travay sou teren an, yo t ap canvassing, yo t ap frape pòt, yo t ap ale sa n ap rele an anglè door to door canvassing, kote ke y ap frape pòt, di moun pou vote, e yo te travay pi di ke Donald Trump. Daprè yo menm, early voting sa a se viktwa pou demokrat yo. Men ki pwoblèm ki genyen ki fè nou pa ka egzamine done sa a nan fòm total kapital? Pennsylvania pa gen yon istwa de early voting. Pa egzanp, mwen menm, mwen ka di, mwen ka pran egzanp sou mwen, mwen pa janm al vote bonè. Mwen toujou tann dat eleksyon pou m al vote. Men ane sa a, mwen te vote bonè bonè nan New Jersey paske mwen panse li te esansyèl, li te enperatif, li te trè enpòtan pou mwen pou m al vote bonè. Sa vle di ke nan Pennsylvania, lefèt ke moun yo pa gen yon istwa pou y al vote bonè oubyen pou yo rejiste, pou yo fè early voting registration pou y al vote bonè, li difisil pou nou ka konpare done sa yo avèk sa k te pase deja. Te m ba nou yon egzanp. An nou di, mwen menm mwen se yon pwofesè lekòl, nou tout konn sa deja. An nou di m gen yon timoun ki nan klas mwen. Timoun lan fèk vini, epi aprè 3 mwa, mwen fè yon reyinyon avèk paran n, epi mwen di, men kote pitit ou an ye wi, li kòmanse amelyore, li pa t ka li, kounye a m wè l ka li, lè m poze l kesyon sou karaktè yo, li eksplike m byen, li ka konpare de karaktè, li ka di m kisa karaktè yo genyen ki an komen, kisa karaktè yo genyen ki diferan. Misye oubyen manzè briye, l ap fè yon bon travay. Epi m just di paran an ke pitit li a fè byen konsa. Paran an, si l se yon paran ki konn bèt li oubyen ki fòme, li gen dwa di, well, pitit mwen an te vini tou prepare. Depi lè l ti bebe m ap li pou li. Depi a 18 mwa l gentan konn ekri non l. E lè l te gen 2 zan l t ap fè miltiplikasyon. 3 zan l t ap fè aljèb. Kounye a ou di m konsa ke pitit mwen ap fè byen. Kijan m fè konnen se ou menm ki te travay avèk pitit mwen an ki fè pitit mwen an briye konsa? Pwofesè sa a, si l te yon move pwofesè, la a paran an kwense l nan yon kwen, li pa ka defann tèt li. Men, si l se yon bon pwofesè, li pwal rale kaye mechanste li, kote li te kenbe tout done. Sa vle di ke li te bay timoun lan yon tès lè l te fèk rantre an. Tès sa a montre ki kote timoun lan te ye. Se sa n ap rele ann anglè yon benchmark. Benchmark sa a, oubyen baseline sa a, ban mwen antanke yon pwofesè, enfòmasyon de timoun sa a, lè l te fèk antre nan lekòl la an septanm, li potko ka analize de karaktè, li potko ka konpare de karaktè, men istwa m te ba l li, sou 5 li te fè 2, kounyè a, lè m ba l yon tèks, li fè pi byen. Se sa k fè mwen konnen e mwen ka di w antanke yon pwofesè, pitit ou an amelyore, paske mwen gen benchmark, mwen gen istwa, lè pitit ou an te fèk rantre a, kote m ka konpare ki kote pitit ou an te ye lè l te fèk rantre nan lekòl lan, avèk kote li ye kounyè a. Mwen gen yon benchmark, mwen gen yon istwa, m ka di w kisa, ki kote timoun lan ye, e se mwen menm ki te travay avè l ki fè pitit ou an vin pwolonje. La ou kwense paran. Nan ka Pennsylvania, nou pa ka kwense ni Kamala Harris, ni Donald Trump pou nou di konsa, well, you know, sa k ap pase Pennsylvania la, avèk gwo chif sa yo ki fèk tonbe la, ki montre anpil moun rejistre pou yo vote, ta sanble li pou Kamala Harris. Paske lè n al analize done yo, istwa, ou sonje m te ba w istwa timoun nan, lè n al analize done yo, 4 an, 8 an, nou wè chak fwa genyen anpil moun ki vote bonè, tout moun sa yo se demokrat yo toujou ye. Nou pa gen istwa sa a. Se yon bagay ki nouvo l ye. Èske nou wè koze? Kounye a, gen kèk nan nou ki ka di, well, Flo, nan pie graph oubyen grafik ou mete sou ekran an, ou te montre nou ke nan early voting sa yo, pousantaj ki te demokrat se te 61 pousan, epi repibliken se 30 pousan. Sa vle di, moun sa yo ki vote an, se demokrat yo ye? Well, pa vrèman. Men poukisa? Ou gen yon seri de demokrat ke n ap rele crossover demokrat oubyen Ronald Reagan demokrat. Nou sonje nan 1980, 1980, te gen yon seri de demokrat pou la premyè fwa, yo cross over malgre yo se te registered demokrat, yo vote pou Ronald Reagan paske, antanke yon prezidan repibliken, paske yo te renmen l. Sa vle di ke pie graph sa mwen mete sou ekran ki montre demokrat yo a 61 pousan an, nou pa konnen si yo se crossover demokrat oubyen Ronald Reagan demokrat. Se tèm sa nou itilize pou demokrat ki crossover yo oubyen ki di, ah, m se demokrat, men kandida demokrat sa mwen pa renmen, m p ap vote pou li. So nan pousantaj sa nou pa konnen èske se true demokrat yo ye, èske se fake demokrat. Nou ka di menm bagay la pou Donald Trump tou. Gen 30 pousan nan early voting yo Pennsylvania ki se repibliken, nou pa konnen si 30 pousan sa, èske se yo tout ki pral vote pou Donald Trump. Nou pa konnen sa. Youn nan rezon ki fè mwen fè yon ti rale, mwen fè yon ti kanpe sou Pennsylvania, epi mwen fè yon videyo espesifikman pou nou analize done Pennsylvania, se paske Pennsylvania enpòtan, nou dwe gen Pennsylvania. E mwen te bezwen fè yon videyo kote ke mwen fè yon analiz de tout state yo nèt, konbyen Kamala Harris ka genyen, konbyen Donald Trump ka genyen, men li trè difisil pou fè sa, alò m ka toujou fè l, wi, li trè difisil pou analize done yo, li t ap enpòtan pandan m ap fè videyo a, a chak fwa pou m kanpe pou m di, nimewo sa m ba nou an, ke m di Kamala ka genyen an, men kèk rezon ki fè li gen dwa pèdi state lan tou. Oubyen men kèk rezon ki fè repibliken sa yo, menm lè w tande yo 30 pousan vot, 30 pousan se early voter yo ye, sa pa vle di ke y ap vote pou Donald Trump. Sa ka rive, paske nou konnen gen anpil repibliken, espesyalman repibliken nou ka di ki pwofesyonèl, politisyen yo, yo tout vire, yo di w se avèk Kamala yo kanpe. M te di sa nan videyo lè sa te fèk kòmanse, gon moun ki di o se pa vre, men kounye a nou wè l klè, repibliken yo ap soti tout kote, nan tout ti twou sourit, nan tout ti twou rat, yo di w se Kamala Harris y ap sipòte e yo bay rezon yo. N ap tann, on sèl repibliken m wè poko vini, e m reyèlman sipriz pou George Bush, paske malgre pitit fi l sipòte Kamala Harris, m wè misye pa ka poko sipòte Kamala Harris, m pa kwè l ap fè sa paske li yon ti jan twò ta la, li pa janm twò ta, men mwen reyèlman sipriz ke misye pa vini. Pou mwen menm, m poko wè l, m pa konnen nan tan m ap fè videyo a si l gentan soti sipòte Kamala Harris, men se pa de high ranking repibliken ki sipòte Kamala Harris. So, nan piblik lan tou, yon lòt bagay mwen t ap obsève, mwen wè, te konn gen anpil siy Donald Trump devan kay moun, m pa wè sa. New Jersey mwen wè plis siy Kamala Harris. Ok, èske sa vle di ke yo pa pou Donald Trump? Yo gen dwa wont, gen moun ki wont ke y ap sipòte Donald Trump, epi yo pa vle, yo just pa mete siy yo, men sa pa vle di ke yo p ap vote pou Donald Trump. Konsa tou gen repibliken ki gen anpil fyète, yo te pou Donald Trump, yo pa vle zanmi yo oubyen vwazen yo konnen, yo pa vle met, yo gen dwa pa mete siy Kamala Harris devan pòt yo, men sa pa vle di ke yo p ap vote pou Kamala Harris. Sa vle di ke li ka ale tou lè de kote yo. Politik lan tèlman divize, li trè difisil pou nou konnen kisa moun yo ap fè, kisa moun yo ap panse, eksetera. Menm nan fanmi m, nou te gen yon sèl ti grenn ki te di ke li p ap vote pou Kamala Harris. Men, timoun, tout ide m di m, mwen konnen fanmi sa a, fò l vote pou Kamala Harris. Paske moun ki te leve l lan, fò l vote pou Kamala Harris. Jodi a, nou gen yon gwoup WhatsApp, li text nou, li di l ap vote, li fèk vote pou Kamala Harris. M di m pa t janm gen okenn dout ke w t ap vote pou Kamala Harris. ou gen de pitit fi, Donald Trump di Ayisyen manje chyen, manje chat, misye pa gen okenn record pou ki moun ou ta pral vote la. M pa t gen okenn dout ke ou ta pral vote pou Kamala Harris. So, ou gon seri de moun ki pa kontan avèk gè Izrayèl lan tou. Gen moun ki just di w yo p ap vote pou Kamala Harris paske li fè pati de establishment an. Gade sa k ap pase Palestinyen yo. So, ou gen anpil rezon ki fè moun di yo p ap sipòte Kamala Harris. Epi alafen yo di, you know what? Ah, manzè, m pa tèlman renmen non, men gade a kiyès manzè ye. Gade a ki moun n ap konpare manzè. Pa gen, ou pa ka konpare la, pa konpare m. Pa fè m rap timoun yo, paske m reyèlman pa konn rap, men nou pa ka konpare de moun sa yo. So la ou ka wè, malgre estatistik la montre se demokrat ki nan early voting lan, nou poko konnen. Nou pa konnen si demokrat sa yo se fo demokrat yo ye. Men gen chans! Oh yeah, gen gwo gwo bout tonton chans. Mwen gentan fè videyo, mwen ba nou prediksyon, mwen di nou m panse se Kamala Harris k ap gen eleksyon. Gen anpil chans se Kamala Harris k ap genyen Pennsylvania tou. Antouka, pa bliye nou gon te kase vant, yonn nan pi bon te, alò se pa yonn nan pi, se pi bon te sou rezo a, te kase vant lan ke medam yo renmen anpil. Nou ka achte te kase vant sa avèk te pou siprese apeti nou, pou nou pran ansanm, pou desann vant nou. Nou text mwen sou WhatsApp, nan telefòn ki sou ekran an, ki se 973 951 8817, 973 951 8817, oubyen 973 951 8817. Text mwen sou WhatsApp pou ka plase kòmand ou, ou ka peye sou Cash App oubyen Zelle, lè w fin peye w ap text mwen adrès ou, m ap ship li pou ou. Se pa te detox lan sèlman nou genyen, nou genyen te safran avèk te vè lan, sa n ap rele green tea an, ki reyèlman efektif, se yonn nan te mwen vann ki pi chè, mwen panse tout moun ta sipoze pran yon ti tranch safran pou bwè chak maten avèk te vè. Nou gen te pou tansyon, nou gen te pou prevansyon tansyon, te pou prevansyon sik, nou gen te pou moun ki fè sik tou, moun ki fè tansyon, nou gen te pou moun ki gen pwoblèm pou dòmi, te pou moun, pou fanm ak gason ki frèt, nou gen te pou touye selil kanserijèn yo, nou gen te kolestewòl, nou gen te pou zye, nou gen te pou kidney, nou gen te pou arthritis, nou gen te pou hypo avèk hyperthyroid, nou gen kit pou po an tou, pou po, pou ka bwè te an, epi li vin avèk yon cleanser pou ka lave figi w, li vin avèk yon savon vè, avèk yon savon turmeric, epi li vin avèk yon krèm. Nou pa vann krèm douko, silvouplè. Non, non, nou pa vann krèm douko. Men se yon krèm ki gen anpil vitamin C. Si w gen ti tach lejè, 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 li ka disparèt yo apre yon ti tan. Men si w gen gwo tach ki la depi lè dyab te kaporal, li gen dwa pa ka ede w. Trè enpòtan pou konnen sa. Epi, pa bliye tou, nou gen yon klas anglè ke nou vann pou adilt. Si w ta bezwen pran klas sa a, nou fè l sou Zoom. Klas pou kounye a gentan ranpli, men ou ka toujou rejiste pou klas ki pral vini an. Pa bliye nou gen yon klas reading comprehension pou timoun. Si w gen yon timoun twazyèm gred jiska 12 gred, ou ta renmen pou l fwote zepòl avèk lòt timoun k ap li, nou li yon liv avèk timoun yo chak 2 mwa. Pye kout pran devan, paske paran ki la yo pa soti nan klas yo, klas lan toujou ranpli. Ou ka text nou pou ka pran klas lan. Si w gen yon timoun ki gen pwoblèm konpreyansyon tou, ki pa ka pase state test lan, oubyen ki gen pwoblèm avèk fonim, sa vle di son nan mo, ou ka text nou sou WhatsApp, yon sèl telefòn. Lè w text mwen silvouplè, mwen toujou gen anpil òdè m ap ranpli. Si w text mwen, mwen pa reponn, ban m 24 èdtan, text mwen ankò pou mesaj ou an ka monte anlè. Pa bliye ou ka achte te yo an gwo tou pou vann, paske gen anpil moun ki toujou di, Flo, m pa vle peye shipping, èske ou gen nan state sa, nan state sa, lè konsa mwen di yes, m gen moun ki achte l an gwo, nan state kote w ye a, ou ka achte l epi pran nan men moun lan gratis ti cheri. But si w pran nan men m w ap peye shipping. Si w achte te a an gwo, apre w fin pran ou renmen l, ou achte l an gwo pou vann nan travay ou, m ap bay telefòn ou, lè m ap fè videyo yo, m ka pase pou moun ka achte nan men ou. Yon sèl telefòn ki se 973 951 8817, rete branche pou plis detay sou pwodui yo. Yon lòt bagay ankò m bezwen ajoute, lè w fè sik, li enpòtan pou trake manje w ap manje. Kisa m vle di pa tracking? Ou gen dwa achte yon kaye w ap dedye l sèlman pou sik ou, ok? Lè w leve granm maten, sa n ap rele fasting blood sugar an, sa vle di ke ou pran sik ou avan w manje. Ekri l, ok? Ou gen dwa ekri, ok, lendi a 8 è AM, epi w ekri nimewo sik lan. Lè w fin, aprè sa, ou pral manje paske w ap grangou. Lè w fin manje, tann 30 minit, inèdtan, pran sik lan ankò, epi ekri non manje a, epi ekri nimewo sik lan. Lè konsa, w ap ka vin devlope yon sòt de ribrik, yon sòt de data, eskize m, yon sòt de data pou tèt ou, pou ka di, a, ou konnen lè m manje farin, diri, pen, sik mwen monte pi wo, Men lè m manje de bannann sik lan monte, lè m manje de moso yanm sik lan monte. O, apa tout manje fè sik mwen monte? Ou ka wè sa vre. Men, m gen dwa di, ok, kounye a m p ap manje de moso bannann ankò, m ap manje yon bannann. Nan landmen, ou gen dwa manje yon bannann epi pran nimewo sik lan, wè kijan li afekte l. So, lè konsa, ou menm w ap devlope pwòp tip de manje pa w, paske ou pa ka manje yon lòt moun, yon manje yon moun di, o, lè m manje sa, li pa fè sik mwen monte non. Sa se moun lan, li pa fè sik li monte. Sa pa vle di ke ou menm li p ap fè sik ou monte. Poukisa? Paske tout moun pa stoke menm fòs sik nan fwa yo. Ok, sa n ap rele glucose lan. Gen moun ki gen anpil glucose nan fwa yo, yo pa janm jwenn tan pou yo relache glucose sa nan san yo paske yo konstamman ap manje oubyen li just difisil pou yo desann sik ki nan fwa yo. Objektif lan se devlope yon tracker pou ka wè ki manje ki fè w byen, ki manje ki pa fè w byen, ki manje ki monte sik ou, ki manje ki fè sik ou nòmal. Lè konsa, lè w ap manje, w ap ka konnen, ok, lè m manje yon grenn bannann avèk petèt kèk chou frize oubyen avèk chou ki sote nan lay, avèk tomat, ti zonyon ou, epi m manje l, li pa desann sik mwen. So, lè konsa w ap di, ah, manje sa se yon manje mwen bezwen kenbe nan repètwa mwen. Menm lè ou p ap manje chak jou, chak jou, bon, ou gen dwa di, ok, lendi, chak lendi m ap manje manje sa. Ou konprann? Epi lè konsa w ap ka bati yon meni pou tèt ou, pou w ka konnen, ok, manje sa yo se yo menm m sipoze manje paske se yo menm ki fè m byen, se yo menm ki pa monte sik mwen. Ok? Yon lòt bagay ankò se fasting. Fasting lan, fè l avèk èd doktè ou, paske ou pa ka just fasting konsa, ou gen dwa tonbe, ou gen dwa fèb, epi kounye a ou pral blame, ou pral di, oh, Flo di m fasting, kounye a men m tonbe avèk feblès. Ok. Fasting trè enpòtan, poukisa? Lè w fasting, fasting lan se lè w pa manje petèt pou 16 èdtan. Lè w fèk kòmanse, ou p ap fè sa. Gen moun ki kòmanse fasting, yo gen dwa kòmanse fasting, yo pa manje le maten, yo tann jiska midi oubyen 11 è pou yo manje. Epi lè y al manje dezyèm manje yo, yo manje l petèt 3 oubyen 4 èdtan avan y al dòmi, ki reyèlman bon pou ou. Now, fasting sa, se pa yon fasting tradisyonèl non, men se yon fasting pou moun k ap kòmanse. Fasting tradisyonèl lan, sa n ap rele water fasting lan, ou pa manje anyen, se dlo sèlman ou bwè pou 16 èdtan oubyen 24 èdtan. Toujou pale avèk doktè ou avan ou fè fasting, paske li menm ki konnen blood test, tès san ou, li menm ki konn tout bagay, sa w genyen, sa w pa genyen. Anpil doktè tou pa konn anyen de fasting, paske se nouvo rechèch yo ye, nouvo, you know, moun yo, doktè yo, espesyalman si doktè yo pa renmen li. Ok, epi gen anpil liv, nouvo liv ki ekri, you know, mwen menm mwen pran tan mwen li yo, men se pa tout moun k ap li yo. Ok, so li enpòtan pou devlope l konsa, poukisa li enpòtan pou fasting lan? Fasting lan, lè w manje carbohydrate, pwoteyin, grès, fats oubyen lipids, lè w manje yo stoke, espesyalman si w manje an eksè apre yon tan, ou gen nan ras ou, fanmi ou, tout moun gen sik, yo stoke nan fwa ou. Lè w remanje ankò, glucose ki nan fwa w lan pa janm gen tan pou l relache nan san ou. Ou konn poukisa? Yon sèl lè glucose relache nan san ou, sa vle, depi m di glucose, sa vle di se sik. Yon sèl lè glucose relache nan san ou, se lè ou grangou. So, sistèm ou di, oh, apa l pa manje, oh, li fèb. So, kounye a sistèm ou relache sik nan san ou. Sa vle di ke si fwa w relache sik nan san w, sik ki nan fwa w lan pral desann, ki se yon bon bagay. Se konsa ou ka desann sik ou tout tan ou fast. Lè ou fin fasting, pa manje kenpòt bagay tou. Gen dwa di, oh, mezanmi, m fè 16 èdtan oubyen 10 èdtan oubyen 8 èdtan m poko manje, kounye a m pral manje yon gouf manje. Oh, depi w fè sa, sik lan pral monte ankò, w ap stoke plis glucose nan fwa ou, w p ap janm ka desann sik ou. Ou konprann? So, m fè anpil videyo sou sa. Si w ta vle fè m konnen, m ap lage yon link pou ou. Si w gentan wè videyo tou, pa gen pwoblèm. Si w gade yo, men w te gade yo a mwatye, mwen ankouraje w al gade tout nèt. Ok, cheri? Mèsi. Bon enfòmasyon konsènan de kit konplè a, ki se kit pou kase vant lan. Mwen swete w ap pase yon bon jou jiska prezan. M pral eksplike w tout detay yo. Ok, kit detox konplè a, mwen repete ankò paske gen moun ki achte, ok, kit detox konplè a, li vini avèk te detox lan, li vini avèk electrolytes pack yo pou ka mete nan dlo w, epi li vini avèk te pou siprese apeti w. Se 3 eleman sa yo ki andedan kit lan. An nou pale de te detox lan, kijan w sipoze pran l. Te detox lan, lè w pran l, ou pa bouyi l, w ap bouyi dlo cho de preferans, vide sou li kite byen tranpe epi bwè l. Lè w ap kòmanse, w ap kòmanse avèk 2 pak. Si w kòmanse a 2 pak, ou wè li twòp, li pa so twòp, next time mete plis dlo. Si li toujou pa so twòp, next time mete yon sèl pak. Men toujou kòmanse avèk 2 pak. Ok, sa se te detox la mwen di w kijan pou itilize l. Kounye a nou pale de electrolytes yo. Electrolytes yo, li trè enpòtan. An nou pale de te pou siprese apeti w lan. Te pou siprese apeti w lan, l ap ede w pou pa manje twòp, ok? Men pandansetan, lè ou siprese apeti w, ou pa manje, enpòtan pou balanse sodium avèk potassium ou pou ka kenbe blood pressure ou an amoni. Ok? Epi ou bezwen yon balans nan electrolytes yo. So, kit electrolytes lan, li vini avèk potassium, magnesium. Ou ka mete yo nan dlo ou, konsa tou ou ka mete yo nan yogurt ou. M ap lage yon link videyo, si m sonje, pou ka wè kijan pou itilize l avan menm ou achte l, dekwa lè w fin achte l pou pa di Flo, kijan m sipoze itilize l? Mwen m ap di w, ah, m te voye audio a ba ou deja, al koute l. Oubyen si m te voye l deja, m gen dwa pa di anyen paske m konnen m te voye l, al tcheke audio yo. Ou konprann sa m vle di w lan? So, l trè enpòtan pou koute audio yo avan menm ou achte pwodui yo. Kounye a mwen di w kijan pou w itilize l, mwen di w kisa ki nan kit lan, mwen di w pou ki rezon ou sipoze mete electrolytes lan, electrolytes yo, nan electrolyte pack lan, nan dlo oubyen yogurt ou. Bagay ankò ou bezwen konnen se ke electrolyte pack lan, mwen menm lè m pran l, mwen mete l nan, mwen fonn li avè yon ti kras dlo dabò, epi apre sa mwen ajoute yon kiyè vinèg ladan l. Vinèg mwen itilize a se yon vinèg ki raw apple cider vinegar. Se sa mwen menm mwen itilize. Epi apre sa, mwen, kòm li fè cho kounye a, mwen mete glas ladan li, mwen mete anpil dlo, epi mwen bwè l pandan jounen an. Poukisa vinèg? Vinèg lan ap ede w pou, alò, vinèg lan ou ka mete l, ou ka mete l nan salad ou tou. Anvan w manje, li enpòtan pou w mete vinèg la nan salad ou oubyen nan dlo w avan w manje. Epi lè w al, m pral eksplike w poukisa wi. Lè w al manje, li enpòtan pou w manje fèy yo. Lè m di fèy yo, m ap pale de chou frize, m ap pale de kale, n ap pale de pwa tann, n ap pale de chanpinyon, tomat, zonyon, tout legim yo, ok? Li enpòtan pou manje legim yo dabò, epi apre sa manje pwotein yo, pwotein yo tankou vyann, zaboka, pwason, manje yo apre. Epi apre sa, manje starch yo alafen. Starch tankou yanm, bannann, diri, ble, farin, spaghetti, manje yo alafen. So, manje nan lòd sa, premyèman, vinèg nan dlo w avan w manje. Dezyèmman, lè w ap manje, manje yon pla ki balanse, ki gen anpil fèy ladan li, fèy vè, fèy, you know, legim jòn yo, vè yo, tankou tomat, pwa, tomat, I mean, piman dous jòn yo, piman dous wouj yo, eksetera. Manje yo dabò, epi apre sa, manje vyann yo, avèk zaboka, grès yo. Epi apre sa, manje starch yo. Poukisa? Starch yo ap monte sik ou wo. So, lè w manje manje ki gen plis fiber yo avan, epi w pran vinèg la avan, li ede w sik lan nan bloodstream ou pi lan, sa vin fè ou p ap genyen sa n ap rele yon sugar spike, kote ke ou fin manje, sik ou monte byen wo, epi je w vire, ou pa gen enèji, ou gen dòmi. Manje sipoze ba w enèji. Depi w manje ou pa gen enèji, se sik ou ki monte, manje sa ou sipoze balanse pla pi byen, mete plis fèy ladan l. Ok, se konsa, la mwen ba w enfòmasyon 3 pwodui ki nan kit lan, ki se electrolyte pack lan, ou ka mete vinèg ladan l si w vle, si w wè vinèg lan pa gen bon gou, ou pa renmen l, ou ka mete vinèg lan nan dlo w oubyen nan salad ou. Mwen di w, ou ka mete glas ladan l pou bwè pandan jounen an, ou ka bwè l san glas tou si w pa vle, gen moun ki pa renmen glas nan dlo yo. Oubyen, epi mwen di w li vini avèk te detox lan. Te detox lan, lè w pran l, w ap kòmanse avèk 2 pack. Ok, si l twò strong pou w, li netwaye w twòp, redui l avèk yon pack. Epi, oubyen mete plis dlo ladan l. Epi mwen di w tou li vini avèk te pou siprese apeti w lan. Te pou siprese apeti w lan, ou ka mete l nan te detox lan pou bwè ansanm. Èske nou konprann? So la mwen di w ki fason tou ou sipoze manje. Si w deside achte, ou ka peye sou menm tele, itilize menm telefòn sa, peye sou Cash App oubyen Zelle, ki se 973-951-8817, ou konn telefòn nan deja, epi non m se Florita Blake. Anpil fwa ou pa bezwen non m, men si w bezwen non m, mwen di l, ok? Lè w fin peye, w ap text mwen non, city, state, zip code, apatman si gen youn, epi m ap ship order a pou ou. Pri m pral ba ou yo, sonje byen, kit lan nan sèl. Mwen gen, m ap ba w pri sèl lan, epi m ap ba w pri regilye a. Depan de lè ou achte, ou ka benefisye de sèl lan. Toujou ankouraje moun yo tou, pa gen okenn mirak, ok? Li enpòtan pou manje byen e li enpòtan pou dòmi e mache nan kay la. Ou pa bezwen fè gwo egzèsis, men mache pou 5 minit lè w fin manje oubyen pou 10 minit, ok? Mete timer ou on, mache pou 5 minit, si w kapab ankò mache pou yon 10 minit. Mwen menm mwen toujou kenbe 2 galon dlo nan men mwen, epi yonn nan do m, epi m toujou mache monte eskalye m chak jou. Ou konprann? Ou menm gendwa pa vle fè sa, paske ou gendwa gen pwoblèm, pale a doktè w avan, men li enpòtan pou egzèse, manje byen pou pèdi pwa. Pa gen okenn mirak, men te ap reyèlman ede w pou kase vant ou, l ap reyèlman ede w pou clean sistèm ou, ou pral nan twalèt anpil. Epi, mwen toujou ankouraje w ankò pale avèk doktè w. Silvouplè koute odyo sa jiskobou paske gen anpil fwa nou poze kesyon ki gentan nan odyo an. Ankò, mwen swete tout ti detay sa yo te ede ou. Ankò, ou ka peye sou Cash App oubyen Zelle. Lè w fin peye, w ap text mwen non, city, state, zip code, apatman si gen yonn, epi m ap ship order yo pou ou. Non m se Florita Blake, li pa nesesè pou gen non mwen, men pafwa nou konn mande non mwen. Non m se Florita Blake, Florita se FLORITA, epi last name lan se Blake, BLAKE, men se telefòn mwen sèlman w ap bezwen pou peye. Se menm telefòn ou text mwen la, se avèk li tou w ap peye. Epi tou, li tèks lan pou ka wè pri yo. M gen dwa lage diferan pri. Si l nan sèl w ap wè yonn, si l w ap wè pri sèl lan, epi w ap wè pri regilye a. Kounye a li nan sèl, w ap peye pri sèl lan. Mwen swete m klè. Mèsi. Sak pase YouTube se Flo, jodi a mwen pral montre w tout pwodui ke nou vann yo pou w ka gen yon bon ide de pwodui yo e kisa ou ka mande lè w text mwen sou WhatsApp ok. Nou gen te libido a pou fanm ak gason ki frèt, lè w text mwen map eksplike w tout detay syantifik sou te yo, map menm voye videyo ba ou pou eksplike tout makwo avèk micronutrients ki nan pwodui nou yo, ni nan pwodui manje ni nan te yo ok, pou w ka konprann ki vitamin ki non-essential, kisa ki essential vitamins, kisa sa vle di, e menm kijan pou manje tou. Nou pale w de, m gen pou m eksplike w de kalori, de gram, kijan pou, lè w wè gram, kijan pou konvèti l an kalori pou w ka konnen konbyen, ki fòs manje pou manje, espesyalman pou moun k ap, ki òdè te detox nan menm pou kase vant yo a, ok? So, ret branche, nou gen anpil lòt videyo k ap vini pou ede w konprann syans lan pi byen ke dèyè pwodui nou yo. Ok, so te nou genyen yo, ou ka toujou text mwen sou WhatsApp, men telefòn lan la sou bèg lan, 973 951 8817. Nou gen te pou bouste libido ou pou fanm ak gason ki frèt, nou gen te pou kolestewòl, nou gen te, de tip de te sik, nou gen te pou prevansyon ki vin nan bèg woz lan, epi nou genyen te pou moun ki fè sik lan menm ki vin nan bèg bleu vert sa, anpil moun achte bleu vert lan. Bèg woz lan, li gen stevia ladan li, stevia yon ti jan fè l brak, so sa se pou moun ki poko fè sik menm. Li vini avèk moringa tou, epi sa ki bleu vert lan se pou moun ki gen sik menm. Epi nou gen yon te detox ke moun yo achte anpil pou yo revann, te sa, bon, 10 000 mèsi, ok, paske nou achte te yo anpil, mèsi. Nou ka achte te detox la, nou gen de tip ladan li, nou gen extra strength epi nou gen extra strength. Yo vini ansanm, nou vann yo ansanm, se yon kit li ye, nou pa separe yo. Ok, si nou achte an gwo, nou konnen mwen ba nou yon pri diferan, mwen pa chaje nou menm pri avèk lòt moun yo, mwen ba nou yon lòt pri, ok. Epi nou gen te pou thyroid, nou gen de tip de te pou thyroid, twa, nou gen te pou hypothyroid and hyperthyroid, nou gen te pou clean kidney ou ki ekstrèmeman enpòtan, epi nou gen te si w pa ka dòmi, sa se pou, sa se te pou thyroid lan, hyperthyroid lan ki vin nan bèg woz lan, epi nou gen te pou arthritis, nou gen te pou moun ki gen high blood pressure, nou gen te pou hypothyroid. Hypothyroid lan, sa vle di thyroid gland ou pa pwodui ase. Gon gwo diferans ant hypo avèk hyperthyroid. Trè enpòtan pou nou konnen. Epi nou gen kit pou grandi cheve ou, ok, kit ki vini avèk amla powder an, ki se poud endyen pou grandi cheve ou lan. Kit lan li vini avèk 6 diferan lwil ki gen epis dous ladan li, epi li vini avèk lwil maskreti, epi li vini avèk argan oil, li vini avèk 2 ti bèg. Lè w text mwen sou WhatsApp, m ap montre w kijan pou mikse yo. Ti bèg ki make an six spices lan, w ap mikse l nan avèk lwil sa, avèk lwil sa, ok? Avèk lwil sa ki nan bwat mov lan, w ap mikse yo ansanm. Ok, se yo menm w ap premye mete nan kwi cheve w. Epi, ti bèg blan, w ap mikse li avèk lwil argan nan, ok, li la. Se konsa w ap mikse li. Epi lwil maskreti, w ap mete l nan kò cheve a, nan chaf cheve a. W p ap mete l nan kwi a non, w ap mete l nan chaf cheve a. Lè w text mwen sou WhatsApp, m ap montre w kiyès, m ap montre w, m ap kite yon audio pou m eksplike w kiyès pou mete avan e pou ki rezon. Ok? Nou met, nou toujou, w ap toujou mete lwil, gen moun ki achte li avèk lwil jenjanm, ou avèk lwil jenjanm avèk rosemary an, konsa tou moun ki achte li avèk lwil kanèl lan, avèk kanèl ki vini, lwil kanèl ki vini, ki mikse avèk lwil jiwòf lan. Trè enpòtan pou mete lwil sa yo avan. Li pa nesesè pou achte toulede non, men gen moun ki just pran yonn. Paske kit lan li vini avèk 3 diferan lwil. Li vini avèk yonn nan lwil sa yo, ok, ki se lwil wozmari avè jiwòf, oubyen, eskize m, ki se wozmari avè jenjanm, oubyen ou ka pran lwil jiwòf lan avèk kanèl lan, ok, se yonn. Epi, non sèlman l ap vin avèk lwil sa, l ap vin avèk lwil maskreti ayisyen an, oubyen ou ka pran lwil maskreti jamaican an, oubyen ou ka pran cold press lan, cold press lan pi chè. Ok, so, cold press lan vitamin lan plis rezève la, prezève ladan li, li pa brile, ok? Epi sant lan pi strong tou. Pou mwen menm. So, epi li vini avèk lwil argan oil lan, se w ap mikse l avèk amla powder. Se konsa kit lan vini. So, sa se kit yo sa. Anpil moun le pli souvan pran kit sa, yo pran avèk lwil maskreti ayisyen an. Ok, konsa tou gen moun ki pran avèk lwil ki cold press lan, lwil maskreti cold press lan, ok? Nan store, nou konnen gon store ki pral vini, so nou gen anpil Jamaican ki achte nan men nou, anpil fwa yo pran sa, yo toujou pran lwil Jamaican, yo pa pran ayisyen. Ayisyen pran ayisyen, Jamaican pran ayisyen. Jamaican pran Jamaican. So nou gen de kit ankò, sa se kit pou manje an. Anpil moun achte kit, 3 kit sa yo anpil. Kit nimewo 1 avèk 2, ou achte l pou ka fè avwàn kri, ou mikse l avèk yogurt. Mwen toujou fè videyo ki eksplike w kijan, ok? Epi kit nimewo 3, se pou touye selil kanserez yo, li gen anpil tip de piman cho ladan li. Epi finalman, kit nimewo 4 lan, se pou booste sistèm iminite ou. Anpil moun ki gen asma achte l tou. But li pa nesesè pou achte l sèlman pou asma. Ok, so la ou wè tout pwodui yo, mwen fè prezantasyon, mwen swete w ap order, text mwen sou WhatsApp pou m ka ba w plis detay syantifik sou pwodui yo. Mèsi, ret branche.